in the Morning, nou pral resevwa dènye envite nou jodi a, ki se Carl Jesse Brizard, ki reprezante Kiwo. Kiwo genyen 60 an, y ap selebre 60tyèm anivèsè yo. Nou pral konn kisa ke mouvman sa ye. Mwen menm, mwen te gen chans, lè m te Pòdepè, ale nan Kiwo. E kòman m ka defini Kiwo e prezante nou Kiwo, se t on mouvman pou, ki nan legliz katolik, e se t on mouvman de jèn, kote ke nou reyini regilyèman pou pale des choses de la vie, pou pale tou de la Bible, e lòt bagay ki te enteresan e ki te cool nan sans ke li te pèmèt ke nou te gen yon aktivite lè wikenn pou nou te fè, epi byen sûr Kiwo te konn gen plizyè lòt aktivite ke yo involve ladan yo e ke jèn yo yo menm yo patisipe. Carl sanble se yon gwo kokennchenn tèt nan Kiwo isit an Ayiti, nou pral fè ti pale sa avèk li e fè dekouvri yon ti kras kiyès li ye e pale de Kiwo. Byenvini nan emisyon an frè m. Mèsi Carel, e mwen se Brizard Carl Jesse. Mwen se manm Konsèy Nasyonal Kiwo Dayiti. Manm Konsèy Nasyonal. Wi, men mwen soti nan pawas Sent Bènadèt Matisan. Kounye a, pale nou de Kiwo, nou gen 60 an la a. Premyèman, kite m di w, kòman w prezante Kiwo? Kisa k Kiwo? Ben, Kiwo a se yon mouvman jenès, jan w sot di talè a, ou sot prèske di tout bagay. E se yon mouvman jenès ki tipikman anndan legliz katolik, sètadi ke fòk yon moun ou se katolik pou se Kiwo. Se yon mouvman ki la pou fòme jenès la nan nivo legliz la e pou ba yo plis konfyans nan yo menm, fè yo viv nan renmen, fè yo viv nan levanjil Jezikri an, e tou pou aprann yo vini yon bon sitwayen demen. Donk, vrèman, nou pral gen 60 an, e nou antre ann Ayiti an 1960. E se yon lon pakou de Lafrans, pase Itali, Bèljik. Donk, se yon mouvman mondyal Kiwo. Byen si, se yon mouvman entènasyonal. Non, se yon mouvman entènasyonal ki kòmanse depi. Paske Kiwo a tèlman sonnen kreyòl. E li kòmanse an Frans, li pa t rele Kiwo, li te rele Patro. E donk se te avèk yon pè ki te rele pè Jean Joseph Allemand. E lè sa a te gen pwoblèm revolisyon endistriyèl, bagay sa yo an 1789, 87, si m pa twonpe m. E se la tou Kiwo a kòmanse, avèk sèlman 4 jèn gason, yo pran, yo kòmanse fè fòmasyon. Epi lòt yo wè, feeling nan monte yo, yo vini, e se konsa l ap travèse an Itali, travèse Bèljik. E an Bèljik, yo rele l Chiwo. E de Bèljik etan, travèse an Afrik. An Afrik, se la a li kòmanse, se la non Kiwo a sòti. Ou konnen deja tout Ayisyen, nou sòti nan Afrik. E lè l rive an Ayiti, non an pa chanje, li tou rete Kiwo. Men se te yon pè ki te rele pè Joseph Bergmans ki te antre avè l an Ayiti. Men li menm, lide se pa t pou te fè yon gwo mouvman entènasyonal konsa, yon mouvman nasyonal ki nan tout peyi a aktyèlman. Li te fè l nan sans ke se yon gwoup lokal. Se te nan lane 1960, se te nan Sèk Kakavajal, nan depatman Sant. Se la a mouvman an enplante. E apre sa, an 1961, gen pè Noël Mertens, se li ki tou pral premye omonye mouvman an. E se li menm ki kòmanse mete yon lòt gwoup nan pawas Opèch. E gwoup sa a, kounye a, li kòmanse ap envite lòt sè, chè sè, pè parèy li. Epi sa w tande a tou, mouvman kòmanse ap gaye, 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 jiskaske li vin fè yon boum, yon gwo bagay ki kounye a nan 10 depatman, avèk anviwon prèske 65 mil jèn. 65 mil jèn, trè enteresan. Kòman nou yerachize, kòman nou fonksyone? Piske w pale de konsèy nasyonal la, sa vle di kòman nou òganize nou? Ben, nou gen yon òganigram ki trèman, vrèman enteresan. Nou gen konsèy nasyonal la ki se konak, ki se Konsèy Nasyonal Kiwo. Men avan tou, fò m di w ke Kiwo se yon mouvman 98 pousan kreyòl. Tout sa w jwenn, tout dokiman l nèt, tout se an kreyòl. E nou gen konak ki se Konsèy Nasyonal Kiwo. Apre sa, nou gen BNK ki se Biwo Nasyonal Kiwo. Anndan biwo nasyonal la, se la nou jwenn tout òneman ke ou wè sou mwen la yo. Se la nou kapab achte yo, twal tou pou nou fè inifòm, tout bagay nèt. On fason pou nou tout kapab pote menm koulè, menm bagay. Epi apre sa, genyen KDK, ki se Komite Dyosezen Kiwo. Sa vle di ke nan tout dyosèz yo, gen yon KDK ki la pou pran swen dyosèz la. Epi gen KRK. Donk, anndan KDK a, gen plizyè KRK. Donk, gen KRK, gen rejyon G. Pa egzanp, mwen menm nan dyosèz Pòtoprens, mwen soti nan rejyon G, ki gen ladann 10 gwoup, Sent Bènadèt, Matisan, tout gwoup ki prèske ale nan sid yo. Epi gen ladann Sen Jera, gen Sen Chal, li gen 10 gwoup an total. Donk, se konsa, nou rete nan gwoup lokal yo, epi nou rete la. That's good. Kounye a, lokal, sa vle di, mwen menm pa egzanp ki te Pòdepè, m te nan Kiwo, donk. Kiwo Pòdepè a, oubyen nan pawas kote m te ye a, konekte avèk Konsèy Nasyonal la. Yes, konekte avèk Konsèy Nasyonal la atravè komite dyosezen ki se KDK, KDK Pòdepè. Donk se atravè KDK Pòdepè ke nou konekte ansanm. Donk lè sa a, pou nou fòme Konak la, gen 3 reprezantan nan KDK sa a, ki se prezidan, sekretè la epi trezorye a ki ale nan Konak la. Se 3 moun sa yo ki reprezante KDK anndan Konak la. Donk lè tout moun sa yo reyini ansanm. Yo fè gwo konsèy la. Egzakteman, yo fè gwo konsèy la. Sètadi aktyèlman nou gen 30 moun, plis manm BNK yo. Sètadi manm BNK yo se de moun ki ap travay a benevola e ki la nan òganizasyon, sa vle di nan komite vizit, nan komite twonpèt. Twonpèt la se yon dokiman ke nou fè pou tout dirijan yo kapab travay. Twonpèt la li menm ane sa l fè l 50 an depi ke l te la. E se ladann tout dirijan yo travay, tout training kòman pou yo fè avèk timoun yo, tout bagay sa yo nèt. Donk se atravè twonpèt la ki sòti chak 3 mwa ke dirijan yo travay. Trè enteresan. Kounye a, kòman yon moun vin manm Kiwo? Of course, fòk ou katolik, fòk ou mache nan pawas, men kòman yon moun vin manm Kiwo? Èske règ yo varye de zòn oubyen de pawas a pawas? Non, son sèl règ, son sèl règ pou tout mouvman. Sètadi, yon fwa ke ou son manm, ou son kretyen katolik, ou ni kwè kote yon kiwo ap reyini, swa nan yon legliz, swa nan yon chapèl, swa nan yon sant katechèz, e lè sa a ou antre. Se gratwi, ou nik renmen gwoup la, ou parèt, epi ou wè òganizasyon an, menm kote a tou, epi ou antre, ou swiv, epi aprè 3 mwa, ou pran 3 mwa fòmasyon, kote ke w ap konnen tout sa m sot ap di w yo la, yo ap ba w tout detay yo, tout bagay nèt. Si ou enterese toujou, aprè 3 mwa, yo pase w yon tès evalyasyon pou wè si w byen konprann tout mouvman an jeneral, epi aprè sa, yo enkòpore w. Se lè w enkòpore a, ou resevwa ensiy ekòl, e lè sa a ou manm an antye. Pa egzanp, nou menm nou kòmanse pran timoun depi a 3 zan. Nou fèt depi 3 zan, gen seksyon tanbèt, ki gen timoun de 3 zan jiska 11 an, gen seksyon konva, ki gen 11 an jiska 15 an, gen seksyon venko, ki gen 15 an jiska 18 an, e aspiran, aspiran se moun ki pral vin dirijan. Yo menm, yo kòmanse de 18 an a X. Sètadi ke yon moun ou gen dwa gen 25 an, lè sa ou resi antre nan kiwo, lè sa w ap kouri voye w dirijan, men w ap pase nan aspiran an, pou yo kapab konnen kisa mouvman an ye, wè kòman ou fonksyone, tout sa. Yeah, se trè enteresan. Men 65 000 manm. Yeah. Se anpil sa. Ben wi, men se si ke ane sa te ka gen plis paske nou pa rive fè resansman ane sa pa rapò avèk peyi lòk, pa rapò avèk. Èske nou janm fè yon sòt de reyinyon nasyonal oubyen regwoupe le maximum de manm posib? Pa gen kote pou sa an Ayiti. Ebyen, jisteman, se sa m ap eseye di nou. Se nou fè l pa dyosèz. Sa vle di chak dyosèz gen ki fè kongrè dyosezen. Nou fè tou kongrè pou tout dirijan yo tou. Gen bivwak. Bivwak la se kan pou dirijan yo. Kote ke nan chak vakans nou fè bivwak. Kote ke dirijan yo menm yo resikle, yo aprann de nouvo bagay pou yo ka al pataje avèk timoun yo. Trè enteresan, trè enteresan. Donk, nan dyosèz yo gen anpil, m panse ke reyini kiwo yon sèl kote li parèt ti jan difisil pafwa. M pral petèt nwi w la avèk kesyon sa. Se paske jisteman pandan w t ap antre la, gen lòt zanmi ki pale de mèj, eksetera, ki son lòt mouvman de jèn, eksetera. Wi, yon lòt mouvman de jèn, men ki tipikman tou katolik. Katolik, jisteman. Kounye a, ki diferans ki gen ant mejis avèk moun ki nan kiwo yo? Le pli souvan, w pa konfonn nou avèk mejis paske mejis yo pa pote inifòm. Yo sèlman pote foula. Men yo pli souvan, yo apwopriye nou avèk lòt gwoup. Men diferans lan, se pa gran choz, se sèlman inifòm nou pa pote. Mèj yo pa pote, men nou menm nou pote inifòm. Men apre sa, se mouvman ekaristik dè jèn, se fondman nou, se nan jèn, nan Jezi Kris. Sa vle di, nou pa gen. Sa vle di evanjelizasyon e enplikasyon jenès, jan w pale a tou, pataj, lanmou, viv an kominote, eksetera, se sa ke nou pre kòm valè. Egzakteman, egzakteman. E sa k fè nou fè chak ane, nou gen kan dete, kote ke nou sòti avèk timoun yo, byen ke kounye a li parèt un ti peu difisil pou n al fè kan, men chak ane toujou gen kan dete kote ke n ale nan lòt vil al fè apostola pou n rale lòt jèn yo, rale lòt jèn yo, fè yo konnen vrèman mouvman an se yon mouvman ki entènasyonal. Yeah, yeah, trè enpòtan. Kounye a, 60 an, e kòman nou konte selebre 60èm sa? Ben, pou 60 an, ane sa, nou te prevwa fè yon gwo, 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 gwo bagay, men ki vin redwi a la dènyè minit pa rapò avèk jan bagay yo ye a. E n ap genyen yon selebrasyon nasyonal. Yon selebrasyon nasyonal kote ke chak dyosèz ap gen pou voye yon delegasyon ki prale Seka Kavajal, nan Plato Santral. Kote n te kòmanse. Egzakteman. E se la nou prale pou nou kòmanse avèk, depi le 6 novanm. 6 novanm se se arive tout delege yo, delege dyosezen yo, se la y ap rive jiska sèk a Carvajal. Epi nan aswè, n ap enjoy nou, nou rasanble, nou, epi nan demen samdi, n ap gen mès pou n fè ouvèti lan. Epi aprè sa, n ap genyen konferans, deba, temwanyaj moun ki nan zòn nan, men ki te la nan fondasyon mouvman an. Donk, se la n ap gen tout bagay sa yo anndan. Epi aprè sa, nan aprèmidi, n ap gen aktivite kiltirèl, ap gen sware, ap gen dans, ap gen tout bagay sa yo ke nou tout ap prepare. Epi nan dimanch, se a 9 è, mès e solanèl la, kote ke nou pral selebre 60 an, epi ap gen mach avèk fanfa. Aprè mach avèk fanfa, n ap genyen dine pou 400 a 500 moun, kote n ap resevwa moun yo. Epi aprè sa, n ap gen yon inogirasyon ki se yon bist e moniman 60 an. Men nou gen youn deja nou te fè pou 50 an, n ap jis repare l, men n ap gen youn n ap fè pou 60 an pou n enplante l. Trè enteresan tou sa. Men nou gen yon tèm espesyal pou ane a, k ap dire tout ane a, ki se nan limyè 60 an Kiwo, ann kontinye viv pou yon lòt sosyete. Trè enpòtan. Kòman nou reyisi jisteman kenbe jèn sa yo? Paske, kòm m ta di w sa, yon moun ta ka di, a, jenès sa pa gen repè, yo pa gen kote pou, yo pa gen egzanp, yo mal edike, yo mal fòme, eksetera. Men la, kounye a, nou genyen 65 mil moun, mil jèn, jisteman, ki ap pran fòmasyon nan men nou regilyèman. Jan m t ap di w lan, mwen sonje, m konn al nan reyinyon Kiwo epi n ap pale de tout bagay, de bagay ke yo pa pale nan lekòl mwen, de bagay ke yo pa pale lakay mwen, eksetera. E se te yon espas de konvèsasyon ke l te ye. Pafwa, se te yon espas pou n al tcheke ti fanm tou nan zòn nan, men se te yon espas pou jisteman, e pou n te vrèman antre nan konvèsasyon. Kòman, se yon bagay ki difisil kounye a, sitou avèk kounye a rèyn social media, eksetera. Kòman nou jere? Ben, nou kenbe yo paske tanzantan mond la ap evolye, tanzantan tou n ap vin avèk de nouvo bagay. N ap adapte nou. Yes, n ap travay pou n kapab vin avèk de nouvo bagay. Sètadi ke nou pa sèlman rete dan le tan jan n te konn fè l, fè timoun nan vin chita epi tande yon moun k ap pale nan zòrèy li, pafwa tou nou entegre l. Mande kisa l te wè pandan semèn nan, kisa k t ap pase anndan medya pandan semèn nan. Aktyalite, bay tout bagay. Donk, lè sa ou fè timoun nan tou konekte e li enfòme, li vin fòme lòt timoun yo tou. Donk, se konsa, nou kenbe yo, epi nou ba yo aktivite. Timoun yo tèlman renmen animasyon, e lavi Kiwo a menm se animasyon. Donk, depi w ap met, yes, w ap chante, w ap danse, w ap met animasyon. Donk, lavi mouvman an swa se animasyon. Depi w ap met animasyon, tout moun depoze telefòn, epi Epi yo patisipe plènman. Egzakteman. Trè enpòtan. Kounye a, lòt kesyon ke m pral poze w la, nou gon, piske n ap pale de social media, nou gon website, nou gen, nou prezan sou social media yo, èske nou petèt egzije chak dyosèz yo gen espas pa yo pou ke jèn yo kapab konekte avèk yo, paske petèt m ka pale de sa la, epi on jèn katolik ki al legliz regilyèman pa t petèt okouran ke, oh, Kiwo a te cool konsa, èske nou antre nan modènite sa? Egzakteman, egzakteman. E nou gen paj nou, paj Facebook nou ki se Mouvman Kiwo Ayiti, an kreyòl. Donk, jan m di w lan, Kiwo a se yon mouvman kreyòl. Nou gen Mouvman Kiwo Ayiti e pandan tout epòk kowona a, nou te trè trè prezan atravè de challenge ke nou fè. Nou fè Kiwo ki menm ap viv nan peyi etranje ki te la an Ayiti, yo fè de videyo ap sansibilize jèn yo kòman pou yo pran prekosyon kont kowonaviris lan. Donk, si non moun monte sou paj Mouvman Kiwo Ayiti, w ap wè tout travay sa yo nou te fè pandan tout konfinman an. Epi sou YouTube lan gen Kiwo Ayiti, Kiwo Ayiti se ladann n ap jwenn mès yo, n ap jwenn videyo, aktivite timoun yo ap fè, je, tout animasyon yo nèt, n ap jwenn yo sou Kiwo Ayiti, toujou an kreyòl. An kreyòl, trè enpòtan. On moun ta ka di ta tou, jere 65 mil moun, eksetera, alòske m konnen ke Kiwo a pa on, nou pa a bi likratif nan sans. Kòman n rive jere finansyèman? Nòmalman, nou gen, nou gen. E kenbe pandan 60 an. Eben wi, nou gen de donatè entènasyonal ki toujou ap ede nou atravè finans pou n kapab jere, paske pou n kapab achte twal yo, pou n kapab vann li nan menm pri avèk deyò vann nan, yon fason pou timoun yo kapab gen posiblite pou achte, pou fè inifòm yo. Epi apre sa, nou gen, nou menm timoun yo tou, nou egzije yo, wi, de kotize nan tout gwoup yo, epi nou di yo konsa tou, fòk yo fè aktivite kiltirèl, bagay ki pou rale kòb, fòk yo fè travay manyèl tou, pou yon fason pou nou kapab rantre kòb nan gwoup yo. Se sa k ap pèmèt nou gen yon otonomi finansye ki ap fè nou vrèman kapab reyalize sa nou bezwen. Paske al mande se youn, men lè w ap mande a tou, fò w gen yon bagay. Ok, donk se konsa. Toutafè. Men pandan selebrasyon 60 an la fèt sou tout ane a, èske nou gen lòt pwojè, lòt plan, lòt aktivite ke n ka pale de yo kounye a? Egzakteman, nou gen pwojè, nou gen 2 gwo pwojè, jiska 3. E nou konte mete sou pye yon sant dakèy nan Sèk a Kavajal, nan kote nou fonde a menm. E la, n ap gen yon sant dakèy pou nou resevwa timoun ki vilnerab. E n ap gen tou yon lekòl pwofesyonèl. Se tout yon pwojè ke m panse ou menm tou ka ede nou ladann, paske vrèman, kesyon finansman vrèman difisil. Men, epi nou gen tou pou n fè l nan Lwès lan tou, e pou tout moun ki kapab vle ede, yo kapab fè sa, yo ka jis al ekri nou sou paj nou, epi n ap reponn. Epi nou gen tou, nou vle fè yon sant dakèy tou isi a nan dyosèz lan, nan Pòtoprens, pou n kapab resevwa timoun ki toujou vilnerab, fè de lekòl pwofesyonèl, paske gen anpil kiwo tou ki p ap travay, ki gen diplòm nan men yo, ki fini, ki p ap travay, men yon fwa ke nou fè sa, sa pèmèt ke yo vini, egzakteman, sa pèmèt ke nou, yo anboche e ap gen yon bagay nan men yo. Toutafè. Antouka, m swete w joyeux 60e, e ke m kapab di l konsa. E m kontan ke petèt ou te fè kontak la avèk mwen tou. Paske m renmen pale de jan de bagay sa yo. Ben wi, lè m tande ke ou te kiwo, m di non, kòm fè Carel te kiwo. Men m te la, m pa t rete, men m te la. Yeah, paske ou se yon moun m ap swiv lontan, e gen anpil jèn ki apresye travay ou, mwen menm pèsonèlman, m apresye travay ou. M sonje lè w t ap fete 40 an, m ekri, m ekri, m ekri, tout stati. M te nan kiwo, m te nan kiwo Pòdepè. Yes, yes, yes. M pa t nan mèj, ok? M te nan kiwo. Ou te nan pi gwo mouvman. Wi, definitivman, definitivman. E m pral di w tou, jisteman, se, m ap envite tout jèn ki ap gade la oubyen ki ap tande, rantre nan de mouvman konsa. E gon fòmasyon ke viv an kominote, viv an gwoup ap ba ou, ke se lè petèt ou pi gran w ap reyalize ke, hey, li itil mwen nan sans sa. Egzakteman, egzakteman. E gen yon moun ki te ale pi lwen ki te di m yon bagay, ki te di m, ou wè zafè moun ki pral nan pòs leta, fòk yo te egzije ke moun sa yo te nan yon òganizasyon ki respekte yerachi anvan. Yerachi, yeah, yeah. Paske anpil moun ki vin chèf, yo pa respekte òganigram, yo pa respekte yerachi. Sa vle di, se pa paske ou se chèf siprèm nan, ke w pa reyalize ke anba w gen yon seri de lòt moun ke ki gen misyon pa yo e ki ka pèmèt ke w fè djòb pa w la pi bon. Egzakteman. Ou pa ka fè tout bagay. Fòk ou kapab fè delegasyon de pouvwa. Fòk ou kapab jisteman respekte pawòl e otorite. Fòk ou kapab viv jisteman nan yon espas kote ke se pa lide pa w sèlman ki pou pase. E sa yo se de bagay trè senp ke w aprann nan de gwoup de jèn tankou Kiwo. E lè zanmi m nan te di m sa, epi m te reyalize se vre paske nou dwe antre nan lasosyasyon, nou dwe rantre nan de gwoup kote ke ou ka vle, ok, pa gen pwoblèm, m ap mete sa a ble, men gon moun ki di w se blan pou l ye, epi ansanm nou deside ke se blan pou l ye. E menm si se ble ke w renmen oubyen se vè ke w renmen, men w aksepte ke se gwoup la ki deside se blan. E w ap, paske se pa sa w renmen, se ki pou pase. Jisteman, e w ap pouse blan, w ap cheri blan otan ke ou menm ou ta renmen ke se ble ke l ta ye a. E se konsa nou kapab viv an kominote. Men isit nou reyalize ke nou gon kilti de chen manje chen, e se paske jan m ap di w lan, nou pa fè sa, nou pa travay an gwoup lè n lekòl, nou pa fè ti komite katye pou nou jere enterè katye nou, pou petèt pou nou deside ansanm, pa gen pwoblèm. Jodi a, se gwoup kay ki anwo a ki ap bale lari a. Demen, si Dye vle, se gwoup ki nan mitan an, oubyen nenpòt ki lòt bagay. Jisteman, paske se sa pou n fè. E ou santi tou ke nou menm kòm pèp, nou pa pran responsabilite sitwayen nou o serye tou. Sa vle di nou tann tout bagay se prezidan pou fè l. Sa vle di prezidan pa ka fè tout bagay, senatè a pa ka fè tout bagay, mè la pa ka fè tout bagay, menm si se responsabilite yo pou yo fè yon minimòm ke yo pa fè. Men an menm tan tou, nan rete tann ke yo fè minimòm nan, nou kraze pwòp anviwònman ke n ap viv pandan ke nou menm nou kapab pwoteje l. M toujou di sa, pa egzanp, jesyon fatra. Otan ke ou ta kapab genyen yon sistèm pou jere fatra ki sofistike, menm si se wobo k ap ranmase fatra, men fòk ou òganize fatra. Òganize l, byen si. Fòk ou konnen, pa egzanp, ke sa se pou resikle, sa se pou sesi, sa se pou sela, e lè wobo ap pase, l pase pran l. Ou vle di ou patisipe nan bagay la. Gon nivo de patisipasyon sitwayèn ke nou pa bay. E mwen menm lè ke mwen te nan kiwo, se sa ke m sonje, sa vle di nou patisipe. Sa vle di gon, menm lè m te lekòl tou pa egzanp, gen bagay ke te konn fè. Ok, jodi a se ban dèyè a k ap netwaye klas la. Ke w se ou ki te sal klas la, se pa ou ki te sal klas la, jodi a se ou k pou netwaye l, w ap netwaye l. Egzakteman. Ou konprann? Donk, se tout jan de bagay sa yo ke nou dwe fòme timoun nou e jenès yo ladann, ki pral pèmèt ke yo fè yon pi bon granmoun demen. Sa vle di kounye a, moun nan pral di, ok, pa gen pwoblèm, se pa mwen ki jete sa la, m p ap ranmase l. Alòske se nan anviwònman an ke l ap viv. Vwala, vwala, vwala. Ebyen, se anbyans sa ke nou jwenn lè n al nan kan. Lè n al nan kan, sa vle di jodi a, afè bagay ou te lakay ou pa t konn pote dlo, oubyen pa t konn lave veso, se dlo pou pote, ou pral pote dlo. Non, pa gen bagay konsa. Ou gason, w ap fè manje, ou nan kwizin, w ap graje kokoye, w ap pile epis, w ap fè tout bagay. Donk sa ede nou grandi, sa ede nou avanse. Se sa k fè tou nan ane sa a, tèm nou se aprè, nan limyè 60 an Kiwo, ann kontinye travay pou yon lòt sosyete. Paske nou vle viv nan yon lòt sosyete. Paske nou pèdi anpil manm tou pandan n ap di nou gen 65. Gen anpil ki al Chili, gen anpil ki al Brezil. Wi, byen si. Oubyen gen nan ki granmoun e ki pa gen enterè ankò pou bay. Egzakteman, egzakteman. Donk se sa. Men gen anpil tou ki la, ki vle kontinye travay, men pou n gen yon lòt sosyete a, se nou tout ansanm ki pou fè l. Nou menm sèlman antanke jèn, nou p ap ka fè l. Fòk gen yon politik jenès ki kapab fè nou arive vrèman ateri avèk sa ke nou bezwen. Jisteman, m envite tout, m konnen tou nan legliz pwotestan yo genyen de gwoup de jenès, nan katolik genyen MEJ, gen Kiwo, nou pale de li ki ap fete 60 an yo la. Antre nan yon gwoup, antre nan yon asosyasyon. E trè souvan, pafwa, nou petèt pa gen tan pou n fè l, men nan travay nou, eseye pi pwòch e anplwaye parèy ou, moun k ap travay avèk ou. Epi lè sa konsa w ap kapab vrèman gon sans de kominote. Paske nou pèdi sans de kominote. Nou pèdi l, nou pèdi l, nou pèdi l. Toutafè. E mwen menm, m viv yon bagay lane dènyè, nou t al reprezante Kiwo Bèljik. E lè nou rive vrèman, se jèn yo ki ap fè. Men nan peyi sa, gen politik jenès. Sètadi ke gon fon ki la pou tout mouvman jenès yo, tout sa yo vle fè. Egzakteman. Men nou pral fete 60 an la, nou ta renmen chak dyosèz yo gen yon bis. Nou ta renmen sa pou lè y ap deplase, pou yo kapab deplase avèk fasilite. Men, èske nou ka di konsa ke nou ka rete konsa nou pral fè l? Non, nou pa kapab paske nou pa genyen vrèman sipò. E menm 60 an la nou pral fete, se nan kas tèt nou ye. Paske pa vrèman gen mwayen, pa gen posiblite. Donk, ou imajine w ap resevwa moun delege nan chak dyosèz, nan 10 depatman, pou vin fè yon feso, pou nou kapab fè yon gran, gran, gran fèt. E deja gen moun ki deja sou plas. Donk se pa mens afè. Toutafè. Donk se sa. All right. Antouka, monchè, m te trè kontan fè ti pale sa avèk ou. E bon swasantyèm ankò yon fwa. Mèsi, Carel. Epi, wa kontakte m lè gen lòt bagay ke ki wa fè pou n mete moun yo okouran. Pa gen pwoblèm, n ap kenbe kontak e n ap kontakte w ankò paske pwojè yo la e m panse ke ou menm antanke ansyen Kiwo, sipò pa w tou konte. San pwoblèm. Mèsi bokou. Vwala, n t ap pale de Kiwo e nou lajman depase e lè pou n fini emisyon an jodi an. Randevou, ki lè? Nou pral Okap? N ap tounen sot Okap. Randevou semèn pwochèn. Le 4, n ap tounen, piske premye, 2 se konje, menm si premye se dimanch. Men le 2, n ap Okap. Le 3, n ap sot Okap. So, epi byen si, le 4, n ap retounen avèk emisyon, avèk lòt envite ke nou sipoze genyen anndan show a.